Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gade videyo a, se zanmi pa nou Louloune. Jodi a mwen tounen bak avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan m kòmanse, m ap di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la, ki pataje l, ki kite kòmantè. M ap di mèsi a ou menm k ap gade videyo sa, m swete videyo sa pral fè w abòne a chanèl la, pataje l a zanmi w, pataje l a fanmi w, envite yo fè pati fanmi sa. Nou p ap regrèt zanmi. Depi nou nan fanmi sa, se lajwa. Pa gen afè strès depi w nan pati fanmi Louloune sa. Pa gen strès timoun. M ap antre nan videyo a, mwen pral pale nou de 5 bagay ki gen nan relasyon lè moun yo sou foub. Moun yo pa sou bagay serye vre. Paske w konn renmen avèk yon moun. Ou kwè nan li, ou konnen moun sa ap fè mari w demen. No! Moun sa pa met nan tèt li ke w ap fè madanm li. Konsa tou, ou konn panse moun sa ap fè madanm ou demen. Li pa met nan tèt li ke l ap fè madanm ou, just li vin pase yon ti tan nan vi w. Mwen pral pale nou de 5 bagay sa yo. Depi w wè w ap sibi l nan relasyon w ye la, konnen moun sa w avè l la, se yon ti tan l ap pase. M te ka di w se vakans li vin pase. Depi lè a rive, li prale. Premye bagay, se lè moun sa renmen leve men sou ou. Sitou pou gason. Depi w renmen avèk moun nan, nou ta nan yon ti diskisyon, ou wè l gentan ba w kalòt, tire w kout pye, fò w gentan konnen moun sa, li pa moun pa w la. Paske w pa yon ti bèt, moun sa pa ka vin leve men sou ou. Se vre nou ka gen yon pwoblèm, nou diskite sa nou genyen an, nou eseye chanje bagay yo, nou pale ansanm, a cheri ou te fè m tèl bagay, m pa t renmen sa w te fè m nan, enben oke cheri, sa p ap refèt ankò. Pa leve men sou moun nan. Depi w leve men sou moun nan, sèke ou pa bezwen l vre, ou pa renmen moun sa nan vi w. Dezyèm bagay, se lè moun sa renmen felisite lòt fanm. Pandansetan l pa janm fè l pou ou, ou menm ki renmen ansanm avè l la. Li toujou ap di w, oh, Entèl bèl wi. Waw, m renmen jan entèl ye a, m renmen jan entèl mache. Non. Depi w wè moun nan ap fè l, moun sa pa bezwen w. Kòman fè l pa janm fè l pou ou, li pa janm felisite w, li pa janm di w bèl menm yon jou, pandansetan l toujou ap felisite yon lòt fanm. Depi w wè sa, moun nan pa bezwen w. Gen de bagay l ap di w, dèfwa, li pa ka di w pran wout ou non, men sa l ap di w yo, ou menm si w gen lespri, w ap gentan wè plas ou pa la. Twazyèm bagay, se lè moun sa ou renmen avè l, li pa janm envite w sòti. Li pa janm di w cheri, nou pral nan yon ti, nou pral chita sou yon ti plas la wi, nou pral pale, oubyen nou pral nan yon restoran, bagay sa yo pou n al manje. Li pa janm fè l. E ou menm lè w eseye fè l, li di w a, m pa anvi sòti, m pa bagay, m pa gen tan, m toujou okipe, m toujou sesi. Se pa vre. Paske depi w renmen yon moun, w ap kreye tan pou li kanmenm. Paske w pa ta vle lòt moun soti ansanm avè l. E moun sa tou, dèfwa w konn tèlman ap fòse l, lè w chwazi soti avè w la, e leswa, l ap soti avè w leswa. Lè sa pou moun pa wè l ansanm avè w. Li p ap afiche w, li p ap afiche nou. Ou menm ou pral di, oh, m gen mennaj. E pa vre. Oubyen ou pral di m gen mari. Non. Moun sa pa mennaj ou, se ou k mennaj li. Li menm li pa mennaj ou. Fò n meyè ouvri je nou lè n avèk yon moun ki sou foub avè nou, ki nan manti. Katriyèm bagay, se lè moun sa ou renmen avè l, li pa janm pale w de paran l. E li pa janm mande w tou de paran pa w. Depi w wè sa, moun sa pa bezwen konnen anyen de fanmi w, ni ou menm tou pou konn anyen de fanmi l. Koz, si w konnen fanmi l, ou pral konn anpil bagay de li, e li menm, li deja konnen li pa sou yon bagay serye ansanm avè w. Lè sa, li p ap eseye pou konnen fanmi l, e li menm tou li pa bezwen konn anyen de fanmi pa w. Depi w wè sa, ou eseye mande moun nan, fò w ta fè m pale avèk manman w oubyen papa w, ou wè moun sa pa deside. Gitan met van nan vwèl ou avan moun sa vole a, gitan ranje kò w. Paske moun sa pa bezwen w vre. Moun ki bezwen w lan, okontrè, se pa ou k pral mande l pou sa. Li menm k ap toujou di w, a cheri, fò m fè w pale a manman m wi, oubyen papa m, oubyen frè m, sè m. Whatever, yonn nan yo. Fò m fè w pale ansanm avè w pou yo rekonèt ke m gen yon mennaj. Depi w wè l pa deside fè sa, deja konnen w pa nan van an. Retire kò w, ou pa la. Senkyèm bagay, se lè moun nan pa janm pale w de fiti, ou menm ansanm avè l. Li pa janm di w kisa l genyen pou ou demen. E ou menm, lè w ta eseye mande l, ou wè l nève, ou wè moun sa fache. Ou gentan konnen moun sa, li pa gon fiti ansanm avè w. Moun sa jis ansanm avè w pou l pase yon ti tan. M te ka di w, vakans li vin pase nan vi w, apre sa pou l ale. Depi w avèk yon moun, W ap pale l de, ah cheri, ou konnen nou ansanm, nou gen dezan, nou gen ennan, oubyen nou gen yon timoun n ap viv nan kay. Cheri, nou pa ka fè tout tan nan plasaj non. Fò n kòmanse panse kisa n ap fè. M pa di w pou kouri al marye san ke nou pa t pwograme sa. Fò n pwograme l. Ou p ap kouri, m p ap kouri di pou di moun nan oh fò nou marye oubyen fò nou gon pitit non nou pwograme pou sa men pandansetan fò n pale de sa tou fò n toujou pale cheri ah fò nou gen yon timoun fò nou fonde yon fwaye nou pa ka still rete nou renmen fè dezan twazan katran renmen nou pa janm gon panse nou pa janm pale de fiti nou Non li pa bon oubyen si w gintan nan kay avèk moun nan w gen timoun ansanm avèl gen timoun avèk yon moun oubyen m te ka di w plase nan kay avèk yon moun sa pa vle di moun sa se madanm ou sa pa vle di moun sa se mari w fò nou menm nou pwograme yes m vle moun sa vin madanm mwen m vle moun sa vin mari mwen lè sa nou pwograme sa nou pale nou antann nou nou pale de fiti nou lè sa. Waw nap gon bon vi men si lè fi a oubyen gason pale de sa gen tchòbòl gason fache oubyen fi a fache o mwen menm m poko prè pou bagay konsa m poko prè pou maryaj sitou gason yo toujou pa prè pou maryaj m poko prè pou maryaj m poko prè pou sesi m poko prè pou sela pandan setan w pa prè pou maryaj men w prè pou plase ou pa prè pou maryaj men w prè pou fè katran senkan renmen avèk yon fi. Aprè, ou vin wè yon lòt fi ke w renmen, depi w wè gason nan fè w pèdi tan, sitou gason ayisyen. Gason ayisyen toutotan yo pa fè w fè 5 an, 6 an, 7 an, 10 an renmen, oh y ap swiv ou, y ap wè kijan de moun ou ye avan yo marye ansanm avè w. Pa gen afè w ap swiv moun nan, w ap wè kijan de moun moun nan ye. M pa di w ou fenk wè moun nan, ou pran tan sou li pou w kouri marye avè l, pou w kouri fè yon vi avè l, non jamè, m pa di sa. Men se pa lè w pran 10 an, ou pran 20 tan an, se lè sa Ou konn moun nan ou pral fonde yon fwaye ansanm avè l. E pa vre. Ou konn fè dizan, ventan avèk yon moun. Se lè w rive, ou marye avèk moun sa nou rive nan kay. W ap vin konn kiyès moun nan ye wi. Sa konn rive. Men pandansetan, pa fè moun nan pèdi tan. Ou konnen ou pa bezwen l. Si w pa bezwen moun nan, pa fè l pèdi tan. Pa fè moun nan fè dezan, twazan, katran renmen. Pa fè moun nan fè pil tan plase avè w nan kay. Pandansetan, ou konnen w pa bezwen moun sa. Fò n pa fè l. Ni ou menm, ni fi a, ni gason an. Fò nou pa fè sa. Ou pa bezwen moun nan, pa renmen avè l. Se tout sa m te pote pou nou jodi a. Se zanmi pa nou Loulou, n ap wè nan yon lòt videyo. M swete si nou renmen videyo sa, kite nan kòmantè. Di m kisa nou panse.